Pou nou di konsa ke viv pouvwa de Dye. Viv pouvwa de Dye. Ebyen, kijan w pral fè pou w kapab viv pouvwa sa a si pouvwa pa anndan w? Ebyen, pouvwa sa a li menm, se pou w kite l fè travay li anndan w. Se pou w kite pouvwa sa a mawonnen w, anvlope w de la tèt o pye. Paske pouvwa sa a li menm, lè ke li fin, lè ke li fin anvlope w, zòrèy ou p ap ka tande ipokrit, zòrèy ou p ap ka tande mal, li p ap ka tande pawòl jouda, paske li anvlope avèk pouvwa de Dye. Zye w p ap ka wè salte ankò, paske li anvlope avèk pouvwa de Dye. Nen w p ap ka pran sant peche. Paske defwa, eskize mwen si m di sa, gen yon chen, gen chen ki li menm, lè ke l pran sant bagay oubyen yon vyann ki lòt kote, li mete nen l anlè. Paske sant lan ap bat li, kote vyann nan ye a, fò l al jwenn li pou l manje. E kretyen an li menm si l pa anvlope avèk pwisans Bondye, avèk pouvwa Bondye, ebyen sant sa a lè l antre nan nen w, sant peche sa a, kèlkeswa kote peche a ye a, ou pral fè l, e w ap refè l ankò, paske w pa gen pwisans de Dye avè w. Men si w kite pwisans lan anvlope w, nen w, ou p ap janm pran sant peche a. Si ou kite aswè a, pwisans de Dye anvlope men w, pou men sa a pa manyen poud, pou men sa a pa manyen salte, pou men sa a pa foure men nan pòch pou l pran lajan, pou l di ay gade pou mwen. Yo pa prale, y ap voye. Se moun ki pa genyen lafwa. Se moun ki pa kite pouvwa a anvlope l ki fè ke l deside pou l fè sa ki mal la. Se pou nou kite pouvwa sa a anvlope pye w, pou pye w pa mache kote w pa dwe ale, pou al nan chanm gason, pou al nan chanm fanm, pou al nan chanm zanmi, pou al fè dezòd.